Menm ki te sou wout la, ki te sou lè lye, ki di m, e polisye Okay te rantre, te oblije rantre vin bay bakòp, melanje ak polisye Grandans yo, e te ap tire anpil kout bal avèk mesye Guy Philippe yo, mwayen aske wout la te ka libere. Vrèman, sètènman, jan yo te swete l la, e wout la sanse ouvri, machin pase, eskize, machin ki te bloke pase ale. Men sètènman, yo di m, il semblerait que touswit yo pral rekoupe wout la ankò. Donk, ou pa konnen. Tout sa gen kòm evolisyon, m ap fè w konnen. Daprè sous ki konekte avè m lòt bò a, di m gen yon polisye ki ta sanse pran 2 a 3 bal e nan lopital Sodet la lòt bò a ap pran swen. Donk, n ap kontinye swiv pou nou konnen kisa bagay la ye, kòman evolisyon an fèt. A wi, alò se moun patizan Guy yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn, nou ka fè konfyans, se patizan Guy yo ki bloke wout la, ki di yo p ap fè 7 fevriye avèk CPT sa k gen la a, avèk magouyè sa yo. Yo bloke, yo di anwo pa moute, anba pa desann. Donk, daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, ta sanble gen yon machin paryaj PAM ki t ap travèse, ki t ap tante travèse. Donk, yo sezi machin nan, yo kwaze machin nan nan lari an. Epi, il semblerait que yo te gen zam nan machin nan, te gen yon zam nan machin nan, m pa ko konnen. Otomatikman, machin sa yo, yo pa janm pa gen zam ladan pou yo sekirize yo. Enstitisyon an, byen si. E yo fè moun konnen yo ta pran zam nan tou. E daprè lòt sous ke nou konfime ankò, te gen yon moto dèyè yon machin, yo pran kle a, yo pran moto a. Lòt bagay ankò, e lapolis genlè vin entèvni. Kote lapolis vin entèvni, genlè gen echanj tir antre lapolis e mesye yo. Donk se sa bagay la ye. Donk jiska prezan nou rete an atant. N ap swiv, n ap tann dènye enfòmasyon pou sware sila. Non, m nan ranp lan. N ap sot nan ranp. Kounye a lè nou rive Kafou Zaboka, yo bloke, vòlè valiz moun, vòlè lajan moun. Te gon machin paryaj PAM, yo pran lajan mesye yo, pran telefòn yo, pran zam ki te nan machin nan. Epi yo pran kle machin nan, te gon mesye ki te gon moto dèyè machin nan, yo pran kle machin nan, yo pran moto a. Non. Kounye a lapolis t ap tire avèk nèg pèch la wi. Ya, Bishop, bagay la sanse plis dejenere la nan zòn Pestel, Kafou Zaboka, nan rantre Pestel, nèg yo bloke rèd rèd la, kenbe machin, sezi machin, sezi zam, sezi yon seri de bagay, sezi lajan moun, donk bagay la sanse konplike la Kafou Zaboka. Sa se yon zanmi ki rele m, yon oditè ki rele m, ki di m, men yon fan mwen ki rele m, yon fan ki rele m ki di m sa, bon, anfen. A wi, alò se moun patizan Guy yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn, nou ka fè konfyans, se patizan Guy yo ki bloke wout la, ki di yo p ap fè 7 fevriye avèk CPT sa k gen la a, avèk magouyè sa yo. Yo bloke, yo di anwo pa moute, anba pa desann. Donk, daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, ta sanble gen yon machin paryaj PAM ki t ap travèse, ki t ap tante travèse. Donk, yo sezi machin nan, yo kwaze machin nan nan lari an. Epi, il semblerait que yo te gen zam nan machin nan, te gen yon zam nan machin nan, m pa ko konnen. Otomatikman, machin sa yo, yo pa janm pa gen zam ladan pou yo sekirize yo. Enstitisyon an, byen si. E yo fè moun konnen yo ta pran zam nan tou. E daprè lòt sous ke nou konfime ankò, te gen yon moto dèyè yon machin, yo pran kle a, yo pran moto a. lòt bagay ankò. E lapolis gen lè vin entèvni. Kote lapolis vin entèvni, gen lè gen echanj tir antre lapolis e mesye yo. Donk se sa bagay la ye. Donk jiskaprezan nou rete an atant. N ap swiv, n ap tann dènye enfòmasyon pou sware sila. Daprè sous ki konekte avè m lòt bò a, di m gen yon polisye ki ta sanse pran 2 a 3 bal e nan lopital Sodet la lòt bò a ap pran swen. Donk n ap kontinye swiv pou nou konnen kisa bagay la ye, kòman evolisyon an fèt. Pou moman m ap pale a la, m gen yon zanmi m ki te sou wout la, ki te sou lèlye, ki di m e polisye Okay te rantre, te oblije rantre vin bay bakòp, melanje ak polisye Grandans yo, e te ap tire anpil kout bal avèk mesye Guy Philippe yo, mwayen aske pou wout la te ka libere. Vrèman, sètènman, jan yo te swete l la, e wout la sanse ouvri, machin pase. Eskize, machin ki te bloke pase ale. Men sètènman, yo di m, il semblerait que touswit yo pral rekoupe wout la ankò. Donk, nou pa konnen. Tout sa gen kòm evolisyon, n ap fè w konnen. Jan w tande a, se lòbèy ki pete ant patizan e revolisyon ekip senatè Guy Philippe ki chèf revolisyon an ak lapolis lan Pestèl e bra tèlman mare polis lan Pestèl pat ka jere sitiyasyon an yo te fè. Yo te fè apèl a bakòp e lapolis Okay ak lame ansanm ak lapolis lan depatman Grandans, lan vil Jeremi e ki te pote kole e efektivman yo debloke wout la pou aswè a la, men pa daprè sa ki kantan e patizan senatè Guy Philippe yo kantan mayimounen kò yo e absans militè yo la pou yo kapab e koupe wout la e konsa bagay la ye la zanmi oditè oditris chak m te ka di tout ansanm odyans radyo televizyonè e konsa bagay la ye lan depatman Grandans fòk nou di w pa gen dòmi e m te ka di w èske revolisyon an efektivman ki kòmanse lan e kafou Zaboka e la Pestèl donk ou te tande la gen yon polis ki kantan pran 3 bal e kouri yo te kouri avè l lopital nou pa konnen kote m ap pale avè w la si li kijan sa ye pou li men fòk mwen di w pa gen jwèt tè e kòm chèf revolisyon an te di yon revolisyon e pa yon jwèt e pa yon blag donk e kòm li te di bò kote pa l l ap fè tout sa l kapab kòm kwa pou l genyen pouvwa a e l di pa genyen e pa gen dezyèm mitan ak konsèy prezidansyèl sa ak premye minis sa e Guy Philippe kòm chèf revolisyon an li te fè apèl ak sosyete ayisyen pou yo pote kole pou fè konnen ke e se lapatri ki an je e li te mande sosyete a pou yo tout moun mete tèt ansanm pou yo ka leve dinite yo byen wo, dinite peyi a e dinite zansèt yo, si n ka repete pawòl ki soti lan bouch ansyen eli Grandans lan, ansyen komisè polis Dèlma, Guy Philippe. Donk, li di, kèlkeswa bato de gè ki vini, alò l ap pale de bato militè ameriken yo, li di yo pa ka chanje plan l, ki vle di sa pa ka kaponnen l, donk pa gen jwèt e pa gen bak, se revolisyon li ye, li fè apèl a tout popilasyon an, tout sosyete ayisyen an. Fòk nou di w, jodi vandredi ki 6 fevriye 2026, enben, e m te ka di w bwa kantan mare e lan kafou Zaboka, pliske genyen machin ki sezi, gen zam ki sezi, gen moun, gen lapolis ki pran bal, e yo vòlò valiz, yo vòlò lajan, donk, ki vle di, e tèlman mesye revolisyon yo sou men yo, polis Pestel pa t ka siye ka jou sa, yo te oblije fè apèl ak polis Okay ansanm ak polis lan vil Jeremi, mele ansanm ak militè Fòs Lame Dayiti, donk pou pote bakòp bay polis lan Pestel yo. E nou jo, alò nou nan sware vandredi swa ki 6 fevriye, e ou konnen bagay la, e lan 7 fevriye, randevou, pliske e gen anons ki bay tou kòmkwa e lan Raboto, e ki vle di moun e Gonayiv yo, ou konnen relasyon e Guy Philippe ak Raboto, Dekawo, e ansanm ou konnen relasyon l ak Kiben, alò ki vle di Amion Métayer, lè l te vivan, ak Peter Métayer, ansanm ak Ti Wil, e w konnen bagay sa yo, chèf revolisyon an, Guy Philippe, donk ki genyen e yon anpil patizan lan Gonayiv. Alò, demen, si Bondye vle, e samdi 7 fevriye, men depi aswè a, ou wè depatman Grandans, espesyal Kafou, Zaboka, rive Pestel, moun yo sou brenzeng yo, pliske m di w, genyen polis ki kantan pran bal, gen machin ki sezi e motosiklèt yo pran, e valiz yo, e yo pran valiz moun, lajan yo, m te ka di yo vòlò, nou di jan sa rive jwenn radyo televizyonè, e nou sot e jwe son yo ba w, e bann bagay sa yo, e konsa sa ap pase lan depatman Grandans, radyo televizyonè, e nou ka di w nou pap dòmi, se yon vèy kote enfòmasyon an, pliske nou konnen enfòmasyon depi l tonbe, e radyo televizyonè se zye sosyete a, se zòrèy odyans lan, nou mande w si w poko fè sa, e renmen videyo sa, e nou envite w pou follow paj Facebook Radio Televizyonè e abòne sou YouTube a nenpòt moman lè nouvèl la tonbe, enben Radio Televizyonè ap toujou pote l pou ou lan miko antèn baz nòmal la. Mèsi. Donk, pataje videyo sa lan tout gwoup yo. Donk, renmen videyo a e fè kòmantè, paske pou YouTube ka kontinye pataje l, voye videyo a lan gwoup WhatsApp, lan Instagram, tout kote w konnen moun ka tande l. Donk, antèn nou, nou deja mobilize pou n chache enfòmasyon pou ou. Daprè sous ki konekte avè m lòt bò a, di m gen yon polisye ki ta sanse pran 2 a 3 bal e nan lopital Sodet la lòt bò a ap pran swen. Donk, n ap kontinye swiv pou nou konnen kisa bagay la ye, kòman evolisyon an fèt. A wi, alò se moun patizan Guy yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn nou ka fè konfyans, se patizan Guy yo ki bloke wout la, ki di yo pap fè 7 fevriye avèk CPT sa ki gen la a, avèk magouyè sa yo, yo bloke, yo di anwo pa monte, anba pa desann. Donk, daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, ta sanble gen yon machin paryaj pa ki t ap travèse, ki t ap tante travèse. Donk, yo sezi machin nan, yo kwaze machin nan nan lari an. Epi, il semblerait ke yo te gen zam nan machin nan, te gen yon zam nan machin nan, m pa ko konnen. Otomatikman machin sa yo, yo pa janm pa gen zam ladan pou yo sekirize yo, enstitisyon an byen si. E yo fè moun konnen yo ta pran zam nan tou. E daprè lòt sous ke nou konfime ankò, te gen yon moto dèyè machin, yo pran kle a, yo pran moto a. Lòt bagay ankò, e lapolis genlè vin entèvni. Kote lapolis vin entèvni, genlè gen echanj tir antre lapolis e mesye yo. Donk se sa bagay la ye. Donk jiska prezan nou rete an atant. N ap swiv, n ap tann dènye enfòmasyon pou sware sila. Daprè sous ki konekte avè m lòt bò a, di m gen yon polisye ki ta sanse pran 2 a 3 bal, li nan lopital Sodet la lòt bò a, ap pran swen. Donk, n ap kontinye swiv pou nou konnen kisa bagay la ye, kòman evolisyon an fèt. Ya, Bishop, bagay la sanse plis dejenere la nan zòn Pestel, Kafou Zaboka. Nan rantre Pestel, nèg yo bloke rèd rèd la, kenbe machin, sezi machin, sezi zam, sezi yon seri de bagay, sezi lajan moun, donk bagay la sanse konplike la Kafou Zaboka. Sa se yon zanmi ki rele m, yon oditè ki rele m, ki di m, yon fan mwen ki rele m, yon fan ki rele m ki di m sa, bon, anfen. Non, m t ap sot travay nan ranp lan. M t ap sot travay nan ranp. Kounye a lè nou rive Kafou Zaboka, yo bloke, vòlè valiz moun, vòlè lajan moun. Te gon machin paryaj pa m, yo pran lajan mesye, yo pran telefòn, yo pran zam ki te nan machin nan. Epi yo pran kle machin nan, te gon mesye ki te gon moto dèyè machin nan, yo pran kle machin nan, yo pran moto a. Non. Kounya lapolis t ap tire avèk nèg Pestel. Ah wi, alò se moun patizan Guy yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn nou ka fè konfyans, se patizan Guy yo ki bloke wout la, ki di yo pap fè 7 fevriye avèk CPT sa k gen la a, avèk magouyè sa yo, yo bloke, yo di anwo pa moute, anba pa desann. Donk, daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, ta sanble gen yon machin paryaj pa m ki t ap travèse, ki t ap tante travèse. Donk, yo sezi machin nan, yo kwaze machin nan nan lari an. Epi, il semblerait ke yo te gen zam nan machin nan, te gen yon zam nan machin nan, m pa ko konnen. Otomatikman, machin sa yo, yo pa janm pa gen zam ladan pou yo sekirize yo. Enstitisyon an, byen si. E yo fè moun konnen yo ta pran zam nan tou. E daprè lòt sous ke nou konfime ankò, te gen yon moto dèyè machin, yo pran kle a, yo pran moto a. Lòt bagay ankò, e lapolis genlè vin entèvni. Kote lapolis vin entèvni, genlè gen echanj tir antre lapolis e mesye yo. Donk se sa bagay la ye. Donk jiska prezan nou rete an atant. N ap swiv, n ap tann dènye enfòmasyon pou sware sila. Pou moman m ap pale a la, m gen yon zanmi m ki te sou wout la, ki te sou Lèlye, ki di m e polisye Okay te rantre, te oblije rantre vin bay bakòp, melanje ak polisye Grandans yo, e te ap tire anpil kout bal avèk mesye Guy Philippe yo, mwayen aske pou wout la te ka libere. Vrèman, sètènman, jan yo te swete l la, e wout la sanse ouvri, machin pase, eskize, machin ki te bloke pase ale. Men, sètènman, yo di m, il semblerait que touswit yo pral rekoupe wout la ankò. Donk, nou pa konnen. Tout sa gen kòm evolisyon, n ap fè w konnen. Daprè sous ki konekte avè m lòt bò a, di m gen yon polisye ki ta sanse pran 2 a 3 bal e nan lopital Sodet la lòt bò a ap pran swen. Donk, n ap kontinye swiv pou nou konnen kisa bagay la ye, kòman evolisyon an fèt. A wi, alò se moun patizan Guy yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn nou ka fè konfyans, se patizan Guy yo ki bloke wout la, ki di yo pap fè 7 fevriye avèk CPT sa ki gen la a, avèk magouyè sa yo, yo bloke, yo di anwo pa monte, anba pa desann. Donk, daprè enfòmasyon ke nou rekeyi, ta sanble gen yon machin paryaj pa ki t ap travèse, ki t ap tante travèse. Donk, yo sezi machin nan, yo kwaze machin nan nan lari an. Epi, il semblerait que yo te gen zam nan machin nan, te gen yon zam nan machin nan, m pa ko konnen. Otomatikman, machin sa yo, yo pa janm pa gen zam ladan pou yo sekirize yo. Enstitisyon an, byen si. E yo fè mwen konnen yo ta pran zam nan tou. E daprè lòt sous ke nou konfime ankò, te gen yon moto dèyè yon machin, yo pran kle a, yo pran moto a. Lòt bagay ankò, e lapolis genlè vin entèvni. E kote lapolis vin entèvni, genlè gen echanj tir antre lapolis e mesye yo. Donk se sa bagay la ye. Donk jiskaprezan nou rete an atant. N ap swiv, n ap tann dènye enfòmasyon pou sware sila. Non, m t ap sot travay nan ranp lan. M t ap sot travay nan ranp. Kounye a lè nou rive Kafou Zaboka, yo bloke, vòlè valiz nou, vòlè lajan moun. Te gon machin paryaj pa m, yo pran lajan mesye yo, pran telefòn yo, pran zam ki te nan machin nan. Epi, yo pran kle machin nan, te gon mesye ki te gon moto dèyè machin nan, yo pran kle machin nan, yo pran moto a. Non. Kounye a, lapolis t ap tire avèk nèg pèch la. Ya, Bishop, bagay la sanse plis dejenere la nan zòn Pestel, Kafou Zaboka, nan rantre Pestel. Nèg yo bloke rèd rèd la, kenbe machin, sezi machin, sezi zam, sezi yon seri de bagay, sezi lajan moun, donk bagay la sanse konplike la Kafou Zaboka. Sa se yon zanmi ki rele m, yon oditè ki rele m, ki di m, yon fan mwen ki rele m, yon fan ki rele m ki di m sa, bon, anfen. Pou moman m ap pale a la, m gen yon zanmi m ki te sou wout la, ki te sou Lèlye, ki di m, e polisye Okay te rantre, te oblije rantre vin bay bakòp, melanje ak polisye Grandans yo, e te ap tire anpil kout bal avèk mesye Guy Philippe yo, mwayen aske pou wout la te ka libere. Vrèman, sètènman, jan yo te swete l la, e wout la sanse ouvri, machin pase, eskize, machin ki te bloke pase ale. Men sètènman, mwen di m, il semblerait que touswit yo pral rekoupe wout la ankò. Donk nou pa konnen. Tout sa gen kòm evolisyon, n ap fè w konnen. Rete branche a nenpòt moman, radyo televizyonè, nan tranch emisyon Koze Peyi, nou menm n ap retounen pote enfòmasyon, tout sa k ap fè aktyalite konsènan de revolisyon ak lòt koze, nenpòt nouvèl ki tonbe, Radyo Tele Vizyonè, nou la, rete branche sou Radyo Tele Vizyonè, pataje, renmen videyo a, fè kòmantè, sa li enpòtan pou fè kòmantè, e li trè enpòtan pou pataje, e li trè enpòtan tou pou follow paj Facebook Radyo Tele Vizyonè, trè enpòtan pou abòne sou YouTube pou lè a nenpòt moman nou moute pou YouTube ka voye mesaj la pou ou. Mèsi, orevwa, rete branche a nenpòt moman n ap retounen. Babay tout moun.